Hey guys, kòman nou ye? Jodi a m pral esplike nou sekrè ki genyen nan sa, lòske Wendyy ap sòti yon mizik, li toujou bay dat la, lè a, e egzat nan ki jou ke l ap sòti mizik la. Poukisa Wendyy oblije fè sa? E se youn nan bagay ki fè Wendyy parèt pi gran ke nèg yo lakay li, se maîtrise de la communication. M pral esplike w ki pouvwa sa genyen. Premyèman, Wendyy se yon nèg lè l ap pale, li toujou presi. E li pa yon moun ki pale souvan, li pa yon moun ki pale anpil, li se yon moun ki pale e ki presi nan sa l ap di, apre sa, li disparèt. Sa se youn nan bagay nan leadership, se youn nan karaktè leadership ke w genyen. Yon lidè pa dwe yon moun k ap pale toutan, ke y ap wè w toutan, ke yo ka touche w toutan, yo ka kominike avè w. Se sa k fè diferans Wendyy avèk nèg yo. E Wendyy, gen, m pa konnen si se antouraj li ki fè travay sa pou li. So, Wendyy itilize sa. E se sa k pral fè ke Wendyy diferan de lòt nèg yo. Èske Wendyy pi fò ke lòt nèg yo vre? Èske Wendyy pi gran rapè vre? Bon. Nou ka wè l, gen nèg ki pi fò ke Wendyy. Gen nèg ki pi fò ke Wendyy ki pa menm fè hit. Se klè. Men youn nan Wendyy gon bagay lakay li, Wendyy se yon opòtinis optimis. Yon opòtinis optimis. Sa vle di, lè l jwenn opòtinite a, li sezi l, li optimize l, li grandi avèk li. Se yon nèg ki gen vizyon. E sa k fè Wendyy vin pi gran lidè. Nou ka toujou ap konpare Wendyy sou track avèk lòt moun. Men, konpare Wendyy avèk kèlkeswa rapè ki gen la, mesye, kèlkeswa jenerasyon anvan l yo, jenerasyon aprè l yo, Wendyy toujou parèt pi gwo rapè. Paske Wendyy se yon lidè. Wendyy parèt pi gwo lidè. Se pa paske Wendyy pi fò. Fantom pa gen parèy. Dayè, kèlkeswa rapè ki te pran nan kouran, li pa t ap kapab egziste ankò. Fantom pa gen parèy nan kesyon rap. Men, lè w ap pale de lidè, e se sa k fè karaktè yon moun, se leadership li. Fason l jere vi sosyal li. Wendyy pa moun ki parèt souvan, gen anpil moun k ap kritike sa, men Wendyy konprann sa, li konprann sekrè ki gen nan sa. Ban m esplike w yon bagay. Lè Wendyy ap sòti yon mizik, li di w, le 21 à 3 zè, 3 minit, 3 segonn. Kisa sa gen ladan l? Ki sekrè ki kache? M pral fè w konprann. Lòske nan kominikasyon, lòske premye bagay ou fè, ou atire rega. Ok, ou kaptive rega sou ou. Lè tout je fikse sou ou avan w di sa w di a, ou konn wè lè yon moun antre nan sal, li mande silans, li mande prete m atansyon. Epi li fè yon jès pou l kapte atansyon tout moun yo. Sa se moun k ap kominike. Paske kominikasyon ou pral fè pase a, fòk moun yo tande l. E se sa Wendyy fè. Piske Wendyy pa pre nou pou l di, ey, gade ban m yon ti silans la non, m ap bezwen nou kounye a, m ap di nou yon bagay. Men li fè l davans. On jou oubyen 2 jou, 3 jou davans, li di w men ki dat, li di w men ki lè. Kèlkeswa sa moun nan ap fè, e sa ke Wendyy fè plis views. Si nèg la vini, li anonse l, li di w le 21, 3 zè, 3 minit, 3 segonn, kèlkeswa sa moun nan ap fè, li oblije, ah, Wendyy te di l w al lage, ban m al gade. E pa fanatik Wendyy yo k fè l fè views sèlman. Ban m al gade sa l pote. Kèlkeswa l bon, kèlkeswa l pa bon, l ap fè views la, paske li kapte atansyon nou. E se sa ke anpil atis pa ka metrize a. Yo pa konprann sa. Paske menm lòske Wendyy te fè 2 zan l pa la, kon l vini, avan l vini, w wè l anonse, m ap la wi. E tan kòm ou pral ka yon matant ou andeyò, oubyen ou pral ka yon matant ou, pral wè yon matant ou, di, ey, m ap pase wè w tèl lè wi. Depi yo fè manje, y ap kite pou ou. Yo konn w ap la. M pa konn si w konprann sa. Se kapasite sa Wendyy gen lakay li pou li fè pi gran, parèt pi gran ke lòt nèg yo. Dezyèm bagay, Wendyy jere imaj li. Piske w se yon moun ki pa la, yo pa wè toutan. Lè Wendyy ap parèt, ou wè l parèt avèk yon imaj. Stil videyo l yo pa menm jan avèk okenn nèg k ap fè videyo nan rap kreyòl la. Li toujou diferan, stil videyo l yo. M p ap di flow yo, paske gen nèg ki plis konn flow ke Wendyy, gen nèg ki pi ba. Men Wendyy, sa l ap fè a, li konnen l, li konprann li. Ou gen dwa pi fò nan sal la, gon elèv ki toujou fè pi gwo mwayèn pase w, padon, pi fò. Paske li menm, sa l fè, li metrize, li konprann egzamen, li konpoze pi byen pase w. Ou menm ou pi fò se vre, men l toujou pase, toujou fè pi gwo mwayèn pase w. Ou pa konn wè sa? Nan sal egzamen, elèv ki pi fò a pa senpleman elèv ki fè pi gwo mwayèn nan. Elèv ki fè pi gwo mwayèn nan konn pa twò fò non, men l fè pi gwo mwayèn. Ou konn pi fò pa ka fè pi gwo mwayèn paske li metrize pi byen pase w. But, se sa Wendyy fè. M ta swete nou pa konpare Wendyy avèk lòt nèg yo. Wendyy se yon antreprenè. Wendyy se yon antreprenè, lòt nèg yo se yon biznismen. Yon diferans ki gen ant biznisman e antreprenè, fòk ou ta etidye pou kapab konprann. Paske biznisman nan se yon moun k ap chèche fè biznis, fè bagay li. Antreprenè a se yon moun ki gen plis vizyon, se yon moun ki pral pi lwen, se yon moun ki ale pi lwen ke yon biznisman. Yon biznisman se yon moun k ap petèt jere kèk ti bagay, manje l, bwè l, fè yon seri de bagay, biznis, envesti yon seri de bagay. Antreprenè a se moun k ap kreye. Wendyy gen yon lespri kreyativite lakay li ke lòt nèg yo pa genyen. E se sa paske depi l lage l oblije fè pale de li. Sonje m te di nou Wendyy nan kesyon kominikasyon, li bat nèg yo, li kominike pi byen, li konn kòman pou metrize l. E lè si l al, li konn ki kesyon pou l reponn, li konn kilè pou l pale, kilè pou l pa pale. E lè l ap pale, li atire rega nou, li atire atansyon nou. Li fè sa trè byen. E sa fè ou menm k ap antre nan biznis, m ta swete ke ou prepare w pou sa tou. Paske youn nan bagay gen anpil nèg ki ta vle gran oubyen k ap rive, pa egzanp, eleman k ap vann machin nan la, youn nan bagay k ap kraze l, se paske kominikasyon li pa jere sa ditou. E pa sèl li menm, gen anpil nèg toujou. E m swete ke sa sèvi nou kòm leson. Lè n ap kritike yon moun, menm lè l pa zanmi nou, menm lè l pa moun nou, menm lè nou pa renmen l, men eseye pran sa k bon lakay li. Mwen menm m pa fanatik, men m se yon biznisman, m se yon antreprenè, padon. Mwen renmen pran sa ki bon lakay moun. I love you guys.